Bon, mwen menm, mwen m pa pale fransè. M pa konnen se ou k pral pale a Dibango. Bon, nou gen, nou gen. Mwen m pa pale fransè. Dibango, prezante tèt ou, bon. Gen Jojo ki vle fè entèvyou a avèk Dibango. Mwen menm, malerezman, m pa pale fransè. Mesdames et messieurs, bonjou, bonswa, jan w konnen l lan, nou nan la Nuit des Jeunes, 16èm edisyon, avèk Dibango, yon anpil moun ap tann. Dibango, ce soir, tu es à New York. Alors, c'est pour la première fois que tu es à New York. Que penses-tu de cette ville? Ouais, ben, déjà, salut tout le monde, j'espère que vous allez bien. Moi, je me porte à merveille. J'apprécie l'ambiance, et j'espère que ça va bien se passer, surtout pour mon autre programme qui aura lieu ce lundi. Ben, on va voir ce que ça donne. J'attends. Ok. Maintenant, Dibango, il y a beaucoup d'Haïtiens qui t'aiment, mais cependant, ils ne parlent pas français. Est-ce que vous avez un message pour les Haïtiens qui ne parlent pas français? Ah, je comprends. Bon, les Haïtiens, ils me suivent, ils m'adorent. Moi aussi, j'adore les Haïtiens. Mais il y a une chose, la raison pour laquelle je persiste autant avec le français, voilà pourquoi. J'ai entendu dire que les Haïtiens, ils ont deux langues officielles, le français et le créole. Ben, évidemment, ils comprennent ce que je dis. Ah ben, je suis pas obligée, hein. Est-ce que vous connaissez Tony Mix? Bien sûr, je connais Tony Mix, surtout avec sa chanson, il a mentionné mon nom. Et j'apprécie beaucoup, hein. Merci, Tony Mix. Est-ce que vous avez écouté déjà la chanson que Tony Mix avait fait pour toi? Ouais, j'ai écouté ça et j'ai retenu une phrase. Alors, c'est quelle phrase? Dibango pa ka ale. Non, non, j'adore, sincèrement. Tu adores ça? Vraiment, j'adore, j'adore beaucoup. Mande Dibango pou mwen. Gon pwogram l ap jwe New York, mande l, mande l, m pa pale fransè. Mande Dibango pou mwen. Kisa yo ka espere de li nan pwogram nan demen? Dibango, alors lundi soir, vous avez un programme ici à New York. Qu'est-ce que les gens peuvent attendre de vous? Premièrement, je vais faire de mon mieux pour vous apporter une bonne chose dans mon concert. J'ai déjà fait ça deux fois déjà et j'espère que ça va très bien se passer. Ok. On va voir. Il y a des gens qui vous attendent partout dans les différents États. Tels que Massachusetts, Texas, Florida. Est-ce que vous avez déjà un calendrier prêt pour ces gens-là? Je serai présent, mais spécialement le 18 mai à Haitian Flag Day, ça va être une merveille. Ça, je vous en conjure. Ça va bien se passer, très, très bien. Maintenant, si un manager vous contacte pour un programme, est-ce que vous avez une adresse, un numéro de téléphone? Oh, ok, bien sûr. Ben, si quelqu'un veut contacter mon manager pour quoi que ce soit, ben, son numéro, c'est les 321 297 33 99. Merci, c'est exactement. Dibango, est-ce que vous connaissez quelques mots en créole? Est-ce que vous connaissez quelques mots en créole? Ben, je connais bonjour, il faut enlever seulement le R, qui sert à bonjour. Et puis, il y a Dibango pa ka ale, c'est tout. Très bien. Dibango, un dernier message pour les Haïtiens qui vous regardent, c'est quoi? Laissez-moi vous dire, je vous adore. Je vous adore, vous m'avez accepté comme je suis et vous m'avez apprécié. Moi aussi, je vous apprécie. J'espère que ça va bien se passer. Il y a une surprise pour vous. J'espère que vous allez attendre ça et ça va être une merveille. Merci de me supporter, j'apprécie. Très bien. Merci pour votre présence ce soir. D'accord. Merci à vous. Voilà. Dibango ki te sou plato a avè nou. Bon, mwen pèsonèlman, mwen menm pa deside pale. Tande. Oh, Nathan. Ou genlè ap pran Dibango nan konpayi Vegas. Dibango. La prale, la prale la. Li pa pale kreyòl. Bon, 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 li pa vle fè entèvyou avè m an kreyòl. Bon. Kit Kat, men, men, men. Bon, èske nou vle l pale kreyòl? Non, men Nasty, fòk ou ban nou bagay la. Èske mwen menm m pa t la, m pa konn kisa l di avèk Guy. E ou manadjè Dibango? Mwen menm mwen pale kreyòl a Dibango. Se paske men. Non, èske w se manadjè? Manadjè a la. Bon, mwen menm mwen kou la manadjè a. Li ban mwen l pou m mennen l New York City paske n ap fè yon pwogram lendi lan Brasserie Créole. On bagay komedyen epi m te tou envite l vini. M pale kreyòl a Dibango, men Dibango di ke ki menm ki fè ke l kenbe fransè a konsa, se paske li gon jwèt l ap jwe pou l rive kote l vle a. Yeah, but it's over, it's over. It's over. You're in America already. Bon, li pale anglè. I know. Why can't he speak Creole though? An nou pral poze, n ap rele l live ankò pou n poze l kesyon. No, it's okay. Dibango. Non, mwen m pa ka pale fransè, non. Non, n ap pale kreyòl. Si l ap pale kreyòl avè m, depi l ap pale kreyòl. Non, depi l ap pale kreyòl, fòk li pale kreyòl, wi. Bon, e, bon, li pa vle pale kreyòl. Enben, Tika, m ap di mèsi. N ap di mèsi a Trio Radio. E pa bliye, e Konpa Vegas. Konpa Vegas la. Wi, Konpa in Vegas. Konpa in Vegas. Nou konnen ke nou menm nan Sak Cho, nou pale avèk tout moun. Pè Jojo, kòman w ye la? Ou anfòm? Kika, you look beautiful. Thank you, thank you. Ou konnen m son fan ou deja. M pa vle ale twò fò, but I'm trying to be the best way I can. How's everything, Kika? Everything is good. Pè Jojo, nou wè w fè yon ti deplasman vini la Nuit des Jeunes. Amazura prèske se kay ou ye an. Yes, but I got Dibango over here. M oblije mennen Dibango, ou konnen se nou ki te book Dibango pou l vini la. Mwen menm ak DJ Nasty. So, ou konnen nou pa ka kite l pou kò l. Se premye fwa l ap vini nan jan de bagay sa yo. Nou oblije kanpe, n ap gade li. So, pou nou di, nou kon, ou konnen, gen kèk bagay li p ap pale. Bon, aswè a la, ou vini, ou mennen, jan w di, ou mennen Dibango ki ap fè yon ti pale avèk Guy la. Nou konprann sa. Kijan w wè pwogram nan so far? Pack, and I like it. I like the setting. M pa konnen, but m ap fè yon ti tripotay avè w. I don't know if this setting is for Guy Wewe, but there's a lot of beautiful studio out there. Well, that right there is for us. Okay. This is us. But it's beautiful. Yeah, yeah, yeah. M renmen sa, m renmen sa m ap gade a, m ap gade kamera tout anlè k ap move bò tout imaj. Nou pa pèdi anyen. So, m ap di nou konpliman, kenbe la. N ap fè yon travay kolosal nan kominote a. Byen ke nou p ap jwenn de moun ki felisite nou, but keep doing what you doing. Maybe se lè nou pa la, y ap konn enpòtans nou. Paske w konn Ayisyen konsa. Wi. Bon, Pè Jojo, m byen kontan wè w la. Have fun. E m ap kite Guy jere kesyon Dibango a. M pa konn sa m ap fè. Ah, ou konnen, ou pa ka fè Dibango non, konn poukisa? Paske m pa pale fransè. Dibango toujou kanpe sou bit fransè l. Kite Guy Wewe toke kòd li avè l. Wi, m ap kite, m ap kite toke ni li menm ni Guy Wewe, ya degaje kòz yo, m pral gad kòman yo pral. Pè Jojo, nou di w mèsi. Non, mwen menm m te di Dibango, m pa nan pale fransè avè w non. Ou wè m gen pitit mwen k fèt isit, m pa pale anglè avè l. Paske fransè a se quelque chose à download. Ni anglè a tou. E lè nou angaje, nou pale anglè. Men Dibango pa vin antrave m la. Non, men pandansetan, m ap degaje w trè byen avèk moun yo sou TikTok, wi. M degaje m anpil, but I'm a little bit scared because konnen se pa. Don't worry, you got this, you got this, Pè Jojo. Thank you. But la, men Dibango ap vini, so w ap resevwa li. Kika, nice to see you. Stay beautiful, stay Si m kòmanse pale fransè a Dibango, y ap arete m. Bay Guy Wewe demele kòz li. Guy Wewe la. Nice to see you, Guy Wewe. You look sharp. Thank you, man. Thank you, man. Thank you, brother. Thank you, man. Thank you, man. Alors, je ne sais pas non. Si ce que je pense, c'est ça. Hein? Non, non, ce que tu penses, c'est pas ça. Se pa ankò sa. Al jere, al jere avèk Junior, gon bagay pou jere ki enpòtan, se ou k ka jere l. Voilà, mesdames et messieurs, nou toujou nan Amazura, nou konn sa l ye deja. Bagay yo rèd aswè a. Sa k ap fèt, kòman bagay yo ye la? Rèd, rèd, mèt la. Bon, nou la aswè a avèk pwomotè, e, kòman sa di, pwomotè? Bon, aktyèlman, m ap fè l lontan, men yon lè konsa, w konprann? Yeah. So, m te oblije chwazi New York City, paske Dibango se pa yon nèg mwen te konnen. M pa konn se la w vle ale. Donk se, non, ou ki te antre nan Dibango a dwat. Moun yo pa konn sa. Se ou k ap di, donk se ou menm ki antre Dibango Ozetazini? Se pwomo, se pwodiksyon? Non, non, se pa mwen ki antre l. Ok. Se Lendy ki antre l. So, mwen menm, mwen te gon pwogram m ap fè a Pè Jojo, lan Brasserie Kreyòl, komedi. So, lè m vin konnen Dibango antre, epi m di, you know what? Paske se Blan Deronette m t ap pran. Ou konn Blan, Blan funny. M di, you know what? Kòm Dibango lan vil la, li Orlando, ban m pa manadjè l la, m fè l vini. Efektivman, nou fè yon bagay trè senp. Bon, nou pa t konnen si anpil moun t ap rele pou pwogram nan konsa. Kilè pwogram nan ap fèt? Lendi e demen an la. M te oblije pran wikenn la Nuit des Jeunes nan. Anpil moun gentan achte tikè lan Eventbrite. Y ap debake lan pwogram nan. Y ap vin bezwen konnen si Dibango ap pale fransè oubyen kreyòl avè m. Bon, Dibango la, èske w vle Dibango monte sou plato a? Èske, èske.